Medam, mesye, nou vle salye tout moun alawonnbadè, nenpòt kote ke w twouve w mentnan. Nou vle salye tout moun, tout fanatik Yes Show yo, espesyalman Ti Samson The Best ki pa la ansanm avèk nou nan estidyo a. Nou vle osi salye yon potorik gason ki se Jean Junior Boutin, se yon nèg k ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote an. Se yon motivatè, se yon antreprenè, se yon nèg k ap fè de bon bagay dans la communauté haïtienne. So, youn nan rezon ki fè m tounen aswè a, se jisteman, dènyèman nou te fè yon live, sa k pase, nou t ap pale de, te gon bri kouri nouvèl gaye, ki aktyèlman nan langaj ameriken an kote anpil moun ap pale de fake news, ki te yon fake news. Ben, te gen yon ti pousantaj de reyalite ladan. Se paske premye minis lan, tande byen, premye minis lan, ki se Doktè Ariel Henry, manifestan, anpil manifestan t ap di ke misye ale. Avan tou, avan ke nou pase nan diskisyon aswè a, n ap mande ou, mande tout moun k ap al koute live sa a, si w ponkò abòne, abòne, e pa bliye peze ti klòch la, an sòt ke a chak fwa ke nou gen yon ti pawoli de la sòt, ou kapab toujou jwenn posibilite pou ke ou kapab konnen ke nou la. An kèlke sòt, sa nou vle fè w konprann aswè a, sa nou te di an, se te yon bri kouri nouvèl gaye, men sepandan te gen yon pousantaj de reyalite ladan. Se jisteman paske premye minis lan pa te dòmi lakay li nan peryòd sa a, e misye te dòmi yon lòt kote. Nou pa te vle di, nou pa vle di te dòmi deyò, men sepandan premye minis lan pa t dòmi lakay li, e misye t al chèche refij li kèlke pa. Men sepandan, misye, jan w konnen l lan, misye toujou, toujou rete sou pouvwa. Ti pawòl ke m ta renmen fè aswè a, se jisteman sa m pral di la a. Selon feedback ke m resevwa, selon kòmantè ki fèt anba live ke m te fè a, epi post ke m poste, paske m te reposte li sou Facebook, anpil moun ta vle fè konprann ke nou, les Haïtiens, nou konnen pwoblèm peyi Dayiti. Nou deja konnen premye minis lan, se pa li ki pwoblèm peyi Dayiti. E sa nou di an, se reyalite. Ou konn sa k dwòl nan sitiyasyon sa, se jisteman paske Ayisyen, d'une manière générale, konnen le problème d'Haïti. Nou konnen ki sa ki pwoblèm nan, men sepandan, ma question maintenant c'est, poukisa pwoblèm sa pa rezoud, paske nou konn pwoblèm nan. On dit souvent que yon pwoblèm ki idantifye, se yon pwoblèm ki deja a 50% rezoli. Mentnan, si nou konnen pwoblèm nan, men jisteman pa gen moun ki vle fè aksyon, oubyen lè pa egzanp, nou menm nou konn pwoblèm nan, sepandan, nou, olye ke nou eseye rezoud pwoblèm nan, sa k ap fèt, toujou gen yon jwèt de blam de tanzantan k ap fèt, gon, jan yo di l an anglè, we assigning blames instead of basically trying to solve the problem. Nou konprann reyalite a? So, nou konn pwoblèm nan, men sepandan, olye ke nou rezoud pwoblèm nan, nou, a chak fwa gon moun ki sou pouvwa a, se li nou bay responsablite tout pwoblèm peyi Dayiti, pandan ke nou konn pwoblèm nan. Now, youn nan pwoblèm, youn nan pwen ke kòmantè yo te fèt, se jisteman nou te fè konprann ke pwoblèm peyi Dayiti pa ni prezidan, ni premye minis, se yon gwoup de moun ki gen monopòl ekonomik peyi Dayiti, se yo ki lakòz, se yo ki a la baz de tous les problèmes que nous confrontons en Haïti. Now, si nou rekonèt sa se pwoblèm nan, poukisa ke nou pa janm abòde pwoblèm nan? Poukisa pwoblèm sa li toujou rete, li tounen yon kansè, olye ke nou rezoud li, li toujou rete yon gwo tonton pwoblèm? M pral soulinye kèlke pwen la ki ekstrèmeman enpòtan pou ke w kapab konprann le problème d'Haïti. Le problème d'Haïti se jisteman mesye yo konnen nèg k ap fè politik yo, nèg ki nan diplomasi yo, nèg k ap fè diplomat nan peyi, nan gran peyi yo, pa egzanp, Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, pa egzanp, ou pral konprann mesye yo byen konnen, yo konnen kòman fè lapolitik, e mesye yo pral itilize yon politik ki ekstrèmeman k ap mennen peyi Dayiti kote ou wè l ye la. Premyèman, nou, premye bagay ke n ap di, Ayiti pa t janm gen chans, oubyen Ayisyen pa janm gen chans pou li te Ayisyen. M pral esplike sa m di la. M di, Ayisyen pa t janm gen chans pou l Ayisyen, an sòt ke ou pral wè nou les Ayisyen se prèske se yon pèp ki pèdi, se yon pèp ki egare sou sifas tè a. M pral esplike sa m di an. Sa m di la, kòman m ka esplike l? Se paske mesye yo konnen ke se yon pawòl ki di ase souvan ke depi w koupe tèt koulèv la, menm si dèyè a bat, se bri sapat. E se jisteman sa ki fèt nan peyi Dayiti. Premye men moun ke mesye yo pral tiye se Tousen. Paske se li menm ki te mèt, se li menm ki te chèf. Se li menm ki te lidè a. Se li menm ki te moun ki te a la baz de tout sa ou pral, ki pral gen an 1804, sa nou pral rele endepandans Dayiti. Sa ki pral bay nou tout fyète nou, tout sa n ye, ki pral fè anpil bagay pou nou antanke pèp. Yo tiye misye. Yon ti bout tan aprè, ou gen Desalin ki pral kanpe pou abouti a sa n gen an 1804 la ki rele endepandans lan, li bay nou, epi yon ti bout tan aprè, yo pral tiye l. Se jisteman sa m sot di la, se paske Ayisyen pa t janm bay posiblite pou Ayiti, Ayiti, e pa Ayisyen on dirè, mesye yo pa janm bay Ayiti yon chans pou ke li te kapab Ayiti, pou Ayisyen te kapab janm, pou te kapab Ayisyen, paske yo konnen depi nou ta rete Ayisyen vrèman, nou n ap vrèman yon pwoblèm pou mond lan. Now, lè pa egzanp, ou fin koupe tèt koulèv la, depi 1804, se dèyè Ayiti k ap bat, wi. E ou konn sa, ou konn sa ki dwòl nan sitiyasyon sa, se paske lè koulèv la dèyè ap bat, finalman l ap rive yon lè l mouri. E m panse aktyèlman, se la kote n ye la aktyèlman la. Paske tèt la koupe. Tèt la koupe, le fè ke tèt koulèv la koupe, dèyè a k ap bat, ki gen plis ke 200 zan l ap bat, rive nan peryòd aktyèlman, Ayiti twouve l nan koma paske se te rezilta final ki te ekspere a, 200 zan pli ta, Ayiti twouve kote l ye la. Ayiti twouve l nan yon kafou kote w ap poze tèt ou kesyon, èske il y a encore de l'espoir pour Haïti? Now, si nou ta vle tounen sou PM nan, PM nan ap chèche mwayen pou ke l kapab konsolide oubyen kenbe pouvwa a, a tèl pwen, selon lèzenfòmasyon ke misye deja siyen pou ke Ayiti kapab jwenn èd pou kapab kreye yon sòt de stabilite, e PM nan pral gen opòtinite li menm pou ke l te kapab pase plis tan nan sou pouvwa. E jan m di l deja, se toujou, se toujou objektif yon politisyen se pou, se la prise du pouvoir. E pa gen moun ki sou pouvwa ki pa ta renmen fè plis tan ladan pou l kapab kreye sa m te kapab rele yon eritaj, sa anglè a ta kapab di yon legacy. Ou pral wè Trump ki sot pèdi fas a Biden. Epi jiska prezan li pa vle admèt defèt li. E selon sa k ap pale la, misye ap retounen ankò pou pral dèyè pouvwa. Gen posiblite pou misye ka tounen ret sou pouvwa ankò. Byen ke nou konnen gen tout manèv k ap fèt pou pèmèt ke misye pa ta tounen sou pouvwa a, men gen posib, la posibilite egziste ankò. So, ou pral konprann ke PM nan ki la, non, ki apèn fè yon ti bout tan, byen ke anyen pa regle. Ou konn sa k dwòl nan sitiyasyon, se paske li pa t ap anyen pou anyen pa regle, men ou pa santi ke gen manèv, gen demach k ap fè pou anyen reyalize. C'est là le problème. E m panse pèp la santi sa, e pèp la santi sa, pa gen anyen demach, paske, ban m di w yon pawòl, nan politik, lè w ap lead menm, lè w ap dirije menm, gen pafwa ou gen dwa pa ap regle anyen, men depi w ka kominike, ou gen posiblite pou moun gen ba w yon minimòm de kredi. Moun kapab tann ou, moun ka omwen espere quelque chose de ou menm. Paske, ban m di w yon pawòl, li pa enposib ke PM nan gen dwa ap fè, ap travay li menm. Li pa enposib pou ke misye gen kèk demach ke l ap fè pou ke l ta kapab reyalize, pou kapab omwen retire Ayiti ke l ye la. Men jisteman, lè misye pale, ou pa vrèman reyalize ke misye ka kominike mesaj ke li gen, li vle pase a. Ou konprann sa m ap di w la? So, an kèlke sòt, ou pral konprann ke misye twouve l de pye l nan ti soulye la, e ou konnen pouvwa nan peyi Dayiti kote son pa gen lwa, pa gen fwa, tout moun fè sa yo vle, depi sou pouvwa se plen djakout ou ale, misye ta renmen pase yon ti tan sou pouvwa a, an sòt ke l kapab, li kapab plen panyen l pou l vire do l menm jan ansanm avèk tout lòt moun fè l dan le pase. Medam, mesye, m panse ke Ayiti aktyèlman, nou les Haïtiens ki, Ayisyen de partout, nenpòt kote nou ye la, m swete ke li enpòtan pou ke nou te kapab, you know, rantre nan konsyans nou pou ke tout moun ta ka mete men nan pat la pou ke Ayiti te kapab twouve l, oumen kreye yon espas pou ke Ayiti kapab soti kote l ye la. Au cours de la journée oubyen cet après-midi ke mwen menm ansanm avèk yon konfrè, nou t ap fè yon ti pale, e pandan ke n ap fè ti pale an, se ke mi, Imajine w malad aktyèlman, ou ka nan peyi Etazini, gon sistèm, paske menm lè w malad, ou oblije al travay. Paske bil lan, bil lan pa malad li menm, l ap tann depi mwa rive, depi lè a rive fò l peye li menm. Imajine w sèl ou menm k ap travay, ou malad, ou oblije al travay, pandan ke w ta vle pran yon ti vakans, ou ta vle retire w nan sistèm nan yon ti bout tan, pou ke w te kapab twouve w, fè yon ti repo, sa pral pèmèt li enposib depi w rete nan sistèm nan. Paske bil yo pa kanpe yo menm. An kèlke sòt, ou gen dwa jèn gason, si w malad, olye w vin pi bon, se pi mal w ap pi mal, paske w pa menm gen tan, ou pa menm gen chans pou w kapab bay kò a posiblite pou ke l kapab geri oubyen pou w kapab rekipere l. Ou konprann mwen? So, now, lontan pa egzanp, Ayisyen te gen posibilite, pa si w te ka pran yon 2 semèn nan travay ou, ou gon chans pou ale Ayiti, ou pral fè yon ti repo, ou wè zanmi, ou wè fanmi, an sòt ke lè sa kòmsi non sèlman fizikman ou rekipere w, espirityèlman ou rekonekte ansanm avèk, ansanm avèk nannan w, ki se lakay, se lakay, moun lakay. Paske, d'une manière, bon, sa ke m ta pral di w la, Petèt anpil moun k ap viv nan peyi Dayiti, petèt ki pa janm kite peyi Dayiti, ou p ap janm vrèman konn valè peyi Dayiti on tèl ke jiskaske ou kite peyi Dayiti. E lè w kite, ou pral rantre nan peyi Dayiti, se lè w pral santi, se lè w santi w moun, se la ou santi ke ou gen valè, se la ke ou santi ke moun pa konsidere w pou sa w, pou koulè po w. On dirè mwen menm, mwen te di sa on lè, anpil moun te mal konprann li. M pa t konnen m te nwa vrèman. Kòmsi, menm lè w te konnen l wi, men kòmsi sa pa te janm rete nan lespri w vrèman, ke ou se nwa, paske otomatikman depi w kite peyi Dayiti, menm lè w pa t konnen l, ou pral aprann li, w ap tande l tout kote. An efè, menm sitou Ozetazini, ou pral jwenn ke i gen yon sòt de klasifikasyon, yo mete w nan yon sòt de kategori, ou gen dwa nwa, ou pa ayisyen, ou pa ameriken, e pou otan, nou, les Haïtiens, se ameriken nou ye, paske nou, les Haïtiens, se ameriken paske nou fèt nan Amerik. Tout moun ki nan Amerik la, se ameriken yo ye. E menm jan tout moun ki soti an Afrik, se Afriken yo ye. Men depi w rive Ozetazini, otomatikman y ap pral mete w nan yon lòt klas, se swa w Ayisyen Ameriken oubyen Jamaican Ameriken, which is, there's no, pa gen anyen ki mal nan sa. Menm sa ki fèt Ozetazini, nwa ki fèt Ozetazini an, yo mete yon lòt lebo sou li, yo ta dwe di l Ameriken tou kou, yo pral mete Ameriken nwa. Se jisteman pou kreye yon sòt de kas, yon sòt de klas, yon sòt de kategori, fò w konn yo mete w nan plas ou, nan wòl ou, e gen pafwa pou ke w kapab soti nan sa w ye la, fò w ta ka gen vyolans. E m panse ke nan aktyèlman la, kote Ayiti ye la, m ap poze tèt mwen kesyon, si pa gen vyolans, e m pa pale de vye vyolans kote moun al kraze boutik moun, kraze ti magazen moun, e si pa, paske gen deja gen vyolans deja, paske gon vyolans k ap fèt sou lapè moun, gon vyolans ki deja k ap fèt kote moun grangou, vyolans son vyolans nan vant k ap bese, yon vyolans k ap fèt pou ke moun pa jwenn anyen pou manje, yon vyolans ke pou yon sèl ti gwoup ka rete o pouvwa, yon vyolans kote kòmsi majorite moun nan peyi Dayiti tèlman limite. Kèl vyolans, ki vyolans pase sa? So, medam, mesye, m pral fini la paske li deja prèske minwi. M pral kite nou la. Men, jisteman, jisteman, mwen ta renmen fè n konprann ke Ayiti ka soti kote l ye la, li pa two ta. Men fò chanje de estrateji. Fò ke Ayisyen, Ayiti kapab chanje de estrateji. E jan de estrateji sa n bezwen la, w ap poze tèt nou kesyon si se sistèm nan ki kreye tout moun sa yo ki gen la, èske nou ka espere chanjman avèk moun ki la? Sa m pral di la, li ekstrèmeman fò, m ta renmen w konprann li. M ta renmen w konprann li paske li ekstrèmeman enpòtan. Pandan 40 an, nèg ou wè k sou beton aktyèlman la, jèn gason k ap pran lari an la, se moun ki prèske nan menm laj ansanm avè m, oubyen se jenerasyon pa m nan. E jenerasyon pa nou sa n konnen? Depi n konnen se dechoukay nan 86 nou konnen, se leve kouri sou Aristide. Menm mwen pa egzanp m sonje sou Aristide m pa menm gen tan, m pa menm gen laj pou m vote, m te nan sere. Paske depi ou te, ou sanble ou te ka, yo pa menm bezwen kòmsi ou bezwen yon kat didantite pou yo te ka ba w baton oubyen fò ou kouri. E se nou wi. E politisyen sa w gen la ki sou pouvwa la, se jisteman se nèg ki fèt nan sistèm nan. On dit que l'homme est le produit de son milieu. E vu que l'homme est le produit de son milieu, qu'est-ce qu'on peut s'attendre de ces politiciens là ki kreye nan sistèm nan, ki grandi nan sistèm nan, ki grandi nan dechoukay, ki grandi nan kraze brize, ki grandi nan vyòl, nan vyolans, ki grandi nan vòlè leta, nan manje byen leta, nan manje byen peyi Dayiti. Now, yon politisyen, yon lidè ki grandi nan tèl sistèm, kisa w ka atann de byen oubyen de bon de moun sa? Medam e mesye, mwen m pral kite nou la paske m pwale. Men sepandan, m ap kite nou aswè a. Kisa yon moun kapab espere de bon de politisyen sa yo ki la nan peyi Dayiti? Si yo grandi nan sistèm nan, grandi, sistèm nan ki ba yo manje, ki grandi yo, ki abiye yo, nan sistèm nan ki ba yo tete, kounye a èske yon moun ka atann quelque chose différent nan men moun sa yo? Mesdames et messieurs, c'était avec vous Yvon Anlus. À la prochaine.